Bonswa frè m yo. Se youn nan ti sè nou yo ki ap viv kay bèlmè a. Jodi a, mwen ekri nou ti lèt sa a, se jis pou m ka di nou de mo sou sitiyasyon ke m ap viv. Sa fè kèk tan manman nou malad grav. Nou konnen, li fè anpil pitit, sa ki fè l fè move san, fè l fè kòlè, sik, tansyon, ak on pakèt lòt maladi ankò, mete l kouche. Nou te anvi mennen l wè doktè se vre, men domaj, lakay pa gen lopital. Pafwa, sa k pi gran yo, se yo ki pou ta ede nou avè l. Lè yo malad, yo jis vire do yo y al kay vwazinaj, yo bliye si manman nou malad tou. Sa vin rive kote l kouche atè a, move swenyay fè l trape maladi atrapan. Nou pa ka pwoche l. Nou oblije leve, n al kay bèlmè nou pi wo a, omwen, menm ti moso manje lè nou jwenn, n a pote pou li. Men nou konnen bèlmè pa manman, yo kòmanse maltirize nou, trete nou kòm pitit deyò. Malgre kote nou ye a pa pi bon tou, men vwazinaj k ap ede nou an, li pa gen pi move kè ke sa. Kote manman nou kouche a, li pa ka vire kò l, li gen tout maladi, podyab. Nou tout ap gade l k ap trepase, nou pyès pa ka ede l. Malerezman, kèk grenn ki ret kote l yo, lè yo grangou, se nan li ankò yo koupe moso pou yo manje. Kote nou ye a, pa gen lavi. Bèlmè nou pa vle wè nou. Malgre nou vle fè nenpòt travay, li pa deside kite nou lakay li. Li deside choute nou. Lòt pitit li yo, pile do men nou, kraze bòl ble nou, krache sou mouchwa nou. Menm ti lekòl yo te ofri nou, yo pa ba nou lè pou nou ale ankò. Yo di se nou ki tiye papa nou. Chak bòpè nou genyen, nou pouse do yo mete yo deyò. E sa ki deside fè rezistans, nou pito tiye yo. Yo di nou anpwazonnen manman nou, epi n ap vin tete manman pa yo a. Yo pridan avè nou, paske yo pa vle nou tiye manman pa yo a. M anvi tounen kay manman m. Se vre li malad grav, men se pa nou li ye. M vle di nou, nou se yon bann frè ak sè san fanmi, san papa. E manman nou malad grav, li pa ka ede nou. Malgre gen nan nou matant te adopte, m konnen sa pa fasil pou nou tou, men kay bèlmè a pi mal. Lè yo fin manje poul la, menm vye zo a yo jete pou nou ka pa jwenn li. Podyab, lakay gen babekyou vre men, li boule, nou pyès pa ka manje l. Kay nou tèlman koule, nenpòt ti lapli inonde nou. Tan pou gran frè nou yo ede nou, yo pito achte 400 igwaz pou devore po do nou. Tizo li menm, nou sonje depi lontan li te renmen enfliyanse. Depi tou piti, yo pran tèt li. Li prèske bliye si l se ti frè nou, si nou soti nan menm trip avè l. M anvi tounen lakay, m anvi tounen kay manman m, m anvi pran swen manman m, paske bèlmè m ap maltrete m. M gen manman, manman.